kaka sa. Ougan vòlò sa. Paske fò w konn fon tankou m anvan w antre nan bif. Wè lè w rete w site non m mal, ou di nenpòt bagay mal de mwen, BT a mazora, remember fanmi m long. M gen tout nanm mwen Ayiti. M ap fè yon grenn apèl. M di nou sa m fè setan nan anbasad amerikèn, m pa nenpòtreki. Sèt kesyon anvan w ouvè mikwo w ap di yo ta arete m pou kadejak la, la gon bagay ki rele w mug shot lè yo depi yo arete yon moun, mug shot li sou Google. Pa gen anyen ki fèt sekrè. Lave bouch ou pou w pa janm di sa ankò. Ni ou menm, ni BET, ni Mazora, m se moun m fè nou pa janm ka mache nan Pòtoprens. Pandan w wè m Boston la. Ou wè moun ki voye 100 dola ba nou pou nou pale kaka de mwen an, mwen m ka voye 500. M fè veye nou anba a, kale nou, e voye foto a ban mwen. E y ap kale nou, y ap voye foto a ban mwen. Se yon peyi grangou. Bat pou nou pa viktim pou nonsense. M respekte nou, nou se de buzz maker, nou gen platfòm nou, m gen platfòm, m pako janm site non nou mal. Dayè nou se modèl nèg mwen konn tèks. Mazora sa k pase la, ban m nouvèl pastè Blaze. M show nou respect. But m pa vle pèsòn nan nou site non m mal. Remember, Mwen gen fanmi m Ayiti, m gen kolòn vètebral mwen, m gen baz mwen, m gen polisye, m gen tout tip de moun nan mouda m k ap viv Ayiti. Moun sa wè, ougan kokorat sa, ougan grapyay sa, ki gen, ki gon koloni timoun ki voye 100 dola ba ou pou pale kaka de mwen, m ap di w sa tout senserite. M pa konn fè zen a moun. Se nou menm petèt ki ka pa ka pale a ougan paske l ap chan, nou, nou, n ap viv an goud. Ougan ap viv an dola. Ougan ap depanse dola. Mwen menm, mwen di l, m ta renmen wè whatever nèg nan HMI la. K ap viv jan m ap viv la. M ap viv byen. M ap viv byen. M ap viv tankou yon star Hollywood. E m di l m pran angajman, m di l e m montre l tou. Wè soti m soti la, nèp soti nan salon m antre dwat dirèk nan driveway m. Kote m pakin Cadillac mwen pou m vin pran 5 minit m pale avè w. M konnen fizib w ap al live, just prete m atansyon nou for 5 minutes, for 15 minutes. Like remember, moun sa k voye 100 dola ba ou, vye ougan kaka sa k voye 100 dola ba ou, se yon vòlò l ye. Fò m di nou sa, le poukwa paske 1, 4 moun ripòte m menm bagay. M pa fè pwomosyon pou moun ki pa konsyan. Lè w fin pran 700 dola moun nan, ou di moun nan konsa ke mari ap tounen nan kay la. E paske state la poko met bouch nan bagay la. 700 dola w lanmou, ou pa janm ba moun nan yon kòl. Ou pa janm ba moun nan yon kòl. Chak lè moun nan rele w, ou di, a m ap rele w, m ap rele w ankò. Pandan 700 dola l deyò. And then ou twouve li nòmal lè moun nan rele m se mwen ki fè pwomosyon pou ou m di w tande non bay moun sa yon kòl pou mwen wi antann avè l anvan bagay la pran social media oh I am the bad guy right Oh se mwen ki move moun nan poutèt m ap rele w pou ka konfòme w e sesi m fè l pou tout moun M ap just jere biznis paske nou pa gon nou pa gon definisyon de biznis ou konprann ke nou ka monte sou moun. 3 moun rele w yo di menm bagay la oh map voye kòb ou ba ou non biznisman pa fonksyone konsa kòb moun nan nan men w se nòmal si l gon konplent si l gon bagay ki pa fè l plezi fò l rele w pou l pale avè w ougan kaka se pou l pale avè w paske pa gen moun ki konn manje lakay ou wap vòlè kòb moun yo bay yo pa mache ou di lòt la konsa ke voye 500 dola ba ou wap fè yo pran l bak nan djòb la. Men la, se Uber l oblije al fè. Ki tip de ougan ou ye? Ala se la a moun yo ap depanse kòb yo. M ap fè pwomosyon pou ou. Lè moun nan fristre l rele w li di w anyen pa mache. Ou di l w ap rele l ou pa janm rele l epi that's ok. Pandan 500 dollars, 700 dollars nan mouda w. Ou tou ap pran pòz ou gran nèg. Ou pa gran nèg. Kaka w ap fè. That's why nou pa vle wè m. Mwen menm kote bagay la ye m mete l la. Blondedy Ferdinand yon moun fon òdè li rele m pè jojo moun nan rele m pè jojo m pa jwenn òdè a non dis dat m di enben banm yon minit m rele madan Alan m rele Blondedy Ferdinand yo pran apèl la yo rele moun nan yo ba l yon sweet talking tann tann and jiskaske moun nan jwenn rezilta a kisa w ye ou menm pou yo pa pale avè w men gon pwoblèm edikasyon tou son pakèt bagay but m ap voye mesaj sa dwat dirèk a BET a Mazora lè yo rele w yo voye 100 dola ba w yo di w blaze yon moun Remember BET a Mazora gon kaka k gen pou pase nan peyi a e lè w ap vini. E lè w ap vin la fò w be very careful. I can press charge on you anytime I want. Dayè m gen videyo yo. So, e pa Ayiti w ye la like ou di yon kaka de yon moun se nòmal. Non, respekte moun. Non. Si w ap fè cho, se dwa w pou respekte moun. Paske yon moun pa pral di m yon bagay. Mwen menm dènyèman la, yon tifi Ayiti rele m. Yo di m konsa ke Stephanie rezon k fè l kite cho a lanmou nan, se paske nou bezwen koupe l, e mennaj li pa vle mennaj li retire l nan cho a, E se konsa nou ye Ayiti. Depi n ap, depi nou byen a moun nan, n dèyè koupe l. Èske yo te janm wè m vin la m vin fè live? Paske m te, m gentan santi, m gentan santi, m gentan gen pitye pou nou deja dayè n ap viv Ayiti. Blakawout, mayengwe, mayenkouran, tout nan mouda nou anba a. Nou son kit moun a pwoblèm. N ap manje pa okazyon, n ap respire pa, pa, ou konprann, pa, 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 pa kisa sa. M feel sorry pou ou. M pa menm debat sijè a. Paske m gen twòp buzz pou m jere, pou m ta vin pale w mal, deja w ap viv Ayiti. Ou nan Jovenel lan, ou nan blakawout la, ou nan pa gen lopital la, ou nan pwoblèm sante a, ou nan kowona. M just sèlman gen pitye pou nou paske m wè n ap fè odas nou pou nou surviv. Men si yon moun voye 100 dola ba w l di w pale kaka de Pè Jojo fò w konn pye a tèt zen. San sa si w pa konn pye a tèt zen ou riske tonbe nan zen pou kò w. Mwen m di w sa se ayisyen m ye. Avan m kretyen m se ayisyen. Konprann lojik lan. Avan m kretyen m se ayisyen e rasin mwen long. Mwen gen de moun anba a m ka voye 500 dola m fè yon apèl. And mirak fèt. Dèyè anba y ap jwenn kote w rete, y ap jwenn dis, y ap jwenn dat, mesye. Be very careful lè mikwo nan men nou pou nou pa fè mistake. Paske lè mikwo nan men w ou sipoze pridan. M ap viv Etazini, se mwen ki kenbe grangou anba a. Ou pa panse ke an kalite de nèg ki fè 7 an nan anbasad amerikèn, m plen zanmi ki polisye? Ou pa panse ke m gen tout tip de zanmi? Si m ka gen zanmi ki polisye, e lòt zanmi yo, m pa ka gen yo tou? On transfè m ap sèlman fè. But be very careful. Pa site non m mal ankò. San sa w wè sa Roro Nelson te fè w la kenbe w fout ou kalòt nan figi w, m ka fè yo fè w pi mal. Because se dyaspora m ye, se yon balon dò m ye. Ou pa ranse a dyaspora konsa. Pran fòm kò w. Lè yon moun voye 20 dola ba w l di w pale kaka de yon moun, you have to be very careful. Paske m twouve nou sou moun anba. E m di w sa, ou wè si e te bò isit la w te ye, show sa w t ap fè a w pa t ap ka fè l. Ou pa site non moun konsa, di nenpòt kwa, ou ka fè bòz ou wi. Paske Ayiti the fact that pa gen jistis, pa gon leta an plas, pa gon pa gon bagay, pa gon kote pou yo rele w pou yo di w sa w di a la. Gade aprè sa w fè Chichi, ou sal Chichi. Ou kanpe nan yon emisyon w di wi, men dis men dat. Wi menm bè lè w di l 2000 moun, 3000 moun ap gade w. Menm lè se yon bòz, se yon manti w fè, ou sal idantite moun nan. It's not nice. You need to think about it. It's not nice. Ou pa ka di nenpòt bagay a bouch ou lè w gen mikwo nan men w. Yo pa di w pa fè joke ou men blaze moun, imilye moun konsa no it's not nice. Ou konprann? Mwen menm mwen fè l tou, but m fè l avèk yon seri de limit. M pa m pa fè l, ou nou menm nou, nou di nenpòt kwa de nenpòt moun, menm Jovenel nou pa respekte anba a. Ou menm oze gon mikwo nan men w wap fè blag sou prezidan de la repiblik e pa gon moun ki rele w yon kote pou mande w kòman sapèl nòt peyi ki etè Christophe Colomb, pa gon moun ki voye sou do pye w pou fout ou kèk kalòt pou pran men w. That's why nou panse nou vilnerab, nou panse nou nenpòt kwa. You don't do things like that. Lè w gen mikwo nan men w ou sipoze kiltive un peu de sagesse. Gen kèk bagay ou pa ka fè l. Mwen m di w sa pa site non mal e son warning. It's a warning. Dènye fwa w site non mal, m ap rele anba, m ap fè yon transfè pou m montre w poukisa Jòj pran S. Dayè mwen di w sa anvan m ayisyen, anvan m, anvan m kretyen m se ayisyen. And you know what does that mean? Anvan m kretyen m se ayisyen? Sa vle di nenpòt jan m vle m ap pran w. Mesye be very careful sou moun nap fè joke sou rezo a. Se diaspora m ye. M gen lajan. E nou wè m gen lajan. M fè lajan. Rezo a banm lajan. Lè nou kanpe nap di, m tande nou di yon bagay like ki nèg Amonik ki sa sa ki banm kòb ki di m fè tèl bagay m kenbe kòb la. You don't even know shit about people here. Se mwen k pè Jojo a wi. E mwen k gran nèg la. E mwen k pè Jojo a. M pa konn vòlò. M pa konn fè bagay konsa. M sèlman stimile brain mwen pou m viv. Because m ap viv a yon nasyon ki stupid. Ou konprann? Ougan se vòlè l ap vòlè kòb moun nan Philadelphia. Vòlè l ap vòlè kòb moun. Lè l pran 700 dola nan men moun nan. Li di limena m nan ke nèg la ap tounen. Limena m nan gade l wè 3, 4 mwa. Sa yon bout lèg li ye nan kay la. Limena a fache l vin nan pè Jojo. Ou wè si m te vle sekwe l, m t ap rele tout limena sa yo. M fè yo vin nan live la. M met foto l. M pa vle. Because he don't deserve that. Li pa gen 13 moun k ap gade l. E se sa k fè l te vin antre anba m. Pou l te ka pran enèji, ap vin di m l ap mete m sou flyers, envite m nan bagay vodou, I be like, no, no. M ka fè tout bagay de lwen. Men nou menm konprann grangou ap touye nou anba. N ap fè nenpòt kwa, n ap di nenpòt kwa, but BET, be very careful. M pase 7 an nan anbasad amerikèn. M gen tout tip de zanmi. Lè w site non yon nèg k ap viv Etazini, li ka chanje kòb, voye kòb anba, peye yon nèg fout ou kèk kalòt. Menm jan w Nelson te fè djòl ou santi mayasa kalòt anba. I can do it. But I don't wanna do it. But be very careful. It's a warning. Oh, yo ta arete Pè Jojo. Non, yo poko arete m. E yo pap janm arete m. Le poukwa, paske m konn sa m dwe fè, m konn sa m pa dwe fè nan peyi moun yo. Gen kèk bagay ou wè k rive m la, se yon leson Letènèl montre m. But be very careful. Ou wè si n ap pale kaka de Jovenel, Jovenel pa janm reyaji, mwen m pap pè pou m reyaji. M plen zanmi. Dayè se basketè m te ye, m te tout Dèlma, m te tout Petyonvil ap jwe basket pou kòb. Gen anpil moun ki konnen m. Mwen gen de zanmi k zanmi nou tou. E nou konnen moun ka trayi nou konsa anba. On grenn transfè. Mesye bat pou nou pa viktim. Lè mikwo nan men nou, you need to be very careful. Vye ougan kaka sa k ap voye vòlè kòb moun bò isit la la. E paske poko gon moun ki deside mennen l nan kot. Pase lè w di lòt la konsa ke yo revoke, nou kwè nan maji men blan pa konn bay maji a, e sa k fè yo poko mare l toujou wi. Men yo p ap pran tan non pou yo mare l. Paske lè w pran 500 dola nan men moun nan, w di l konsa ke, tande non, m pral fè djòb la, m pral fè djòb la, rele w mete w manadjè. Angiz pou yo ta met moun nan manadjè, se revoke yo revoke l. E nou panse 500 dola l la deyò a, li pral happy? Non! This guy not gonna be happy. He gonna be your worst enemy. And then, pou nou chita nou pran mikwo n ap pale kaka de moun. Kibò n ap viv Ayiti? Tè glise a? Peyi kaka bèf sa? Anlè l sèch anba l mouye? Ti mesye be very careful. Be very careful. Pa jwe a nonm. Siye bouch nou atè pa jwe a nonm. San sa w wè sa Roro Nelson te fè w la mazora. M ka peye fè w li. M pa nan kaka vakabon mwen menm. Ou vakabon, m vakabon.